planifye bagay yo anvan. Ou konnen, m pa ka gentan di m pral marye ansanm avè w menm moman. An, an. Mwen menm, maryaj la m bezwen la wi. Ou gentan pe, cheri poze w, e n ap regle sa talè. Lè gentan anndan yon lòt fanm, m pa wè byen. Gon moun k ap frape. Talè. Madanm mwen. Ki bon ki pou kache la. Cheri. Pa kite nou wè m non. Talè, kiyès sa? Kèt. Oh! Sa w vin fè la? Kòman sa m vin fè? M vin lakay mwen? Depi w te fè w soti, soti ou pa di m si w anwo, si w anba kounye a w ap vin lakay ou, ki bò lakay ou? Ki eksplikasyon m te gen pou m te ba ou? Lakay ou di w vini? Wi, m vin lakay mwen. Sa e pa lakay ou vin la cheri, mantò. M bezwen afè m anndan, m bezwen antre. Afè w andan, ou pa p antre la non. Men je w chèch anpil wi. Je chèch poukisa? Je w chèch anpil. Poukisa ou di m je chèch? Sa m fè? Èske mwen m ki te kite kay la? M kite, m soti kan kite kay la jodi, menm jodi an w chanje seri la, ou te anvi mete m deyò. Di m ou te anvi mete m deyò. Non, cheri, m gen bagay anndan. M gen bagay byen chè, ou kite bagay ou anndan, e kounye a m te kite bagay la, e si yon moun vin demonte pòt la, li pran tout bagay, non. Si yon moun kòman ou te dòmi deyò? E pa fè m bagay konsa. Antouka, kite m antre m al pran afè m. Non, non, non cheri, silvouplè. Oh, e pa w pouse m. Tande, anvan. Bagay yo chanje vre? Tande bebe, ou wè, ou konnen m renmen w. Anvan pou vin nan kay sa, nou gen anpil detay, nou gen anpil pale. Ou wè, m pa p resevwa w isi a, non. W ap, pa fè m bagay konsa. M gen afè m anndan, Enock. Enock, m gen afè m anndan, m bezwen pran l. Ok, kòm ou di. M ap al fè wout ou, ok? M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm, m ap tounen. Nan, e, ou pa konn kote l te ye, kounye a la ap vin, ap vin anmède w, li kite kay li. Hein? Kounye a kite m san manje, san anyen, depi otrefwa la, m ap mal pase. Cheri! Hey, cheri! Oh, ou wè m gentan bliye w wi. Bebe! M sezi wi. Cheri! M pantan. Mezanmi! M pantan, m sezi, m sezi, m sezi. Sa te wè la ou menm? Mezanmi, sa m t ap fè? Si m pa kouri al kache la, Bondye fè ou te gon lide k te di w al gade nan tou fenèt la avan w te ouvri pitit. Kounye la, si w pa t al gade nan tou fenèt sa pou fi sa te vin rankontre avè m anndan la, e zen k ta pral genyen wi. Li t ap mande w. Cheri, m te vini pou yon ti bagay, jan m sezi a la, m p ap ka fè anyen. Enben, cheri, bon, mwen jan m anvi la, enben m ap oblije, enben lòt jou. Avèk strès la m gen dèyè m la, m pa konn m ap ka fè anyen. Cheri, enben, e w ap vini ankò, vin tou prepare, ou konnen bagay yo. Mwen paske, ou konnen mwen m pa konn fè manje, m pa konn anyen. Se mal m mal pase la a wi. Enben ok cheri, m pa gen pwoblèm, m ap fè tout, m ap prepare tout bagay pou ou cheri. Wouyy mezanmi enben men cheri enben wap pase vizit souvan wi. Genlè fanm nan pa deyò a si pa tap veye si pa gon bagay Veye w wi e m pap ka kondi w non enben nap gentan pale enben pa gen pwoblèm. Oh Tèt chaje kote madanm sa soti ou fin kite kay la m pat mete w deyò kounye a wap vin frape pòt kounye a ti demwazèl la vini la pou l banm yon flanbe kounye a li tou fè m pèdi flanbe a. Kèt men. Madanm nan fòl rete nan wòl li, paske m pa mete l deyò. Kounye a li menm, li pa ka vin entewonp mwen. Bon depi òtrefwa la, li pati kite kay la, se menm. Tann mawozo sa la, li pa janm vini. Bon, li genlè pèdi. Sûrement se li. Oh chéri. Chéri, kòman w ye la? Pa plus mal. Antre chita kay pou ou. Chita non. Oh, pa gen pwoblèm non. Men kay ou bèl wi. Mèsi. Felisitasyon. Pandan w ap di kay la bèl la la, franchman la, kounya mèt kay la sot rele m la, li di m fòk mwen peye kay lan. Fòk ou peye l? Wi, e ke m pa gen kòb la, m pa konn kòman w ka ede m. Non cheri, m te di w m pa gen pwoblèm. Ban m bil m ap peye, men sa fè lontan sa m ap pede resi nan ou pa janm ban m anyen, ou pa janm di m anyen. Ah cheri, kòman sa? M ap vin lakay ou, men. Sa ke w prese konsa menm? Ou twò prese monchè. Men m. Woy! Oh tati. Alo? Wi tati, kòman w ye? Ah, depi otrefwa la tati, e, m pa bon menm non. Kòman w ye menm? Anben oke. Ah, w ap vin lakay la? Epi soti m ta pral soti la a wi. Ou gentan nan wout? Enben pa gen pwoblèm m t ap sòti epi m ap tann ou. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm tati. Mèsi m ap tann ou. Enben dakò. Kiyès sa? Oh, tati. Mwen soti, m ta pral soti kò rele m nan la a, ou konnen. Antre non. Kòman w ye madanm? M pa pi mal non. Chita non tati. M pa tèlman chita non, kote m ye a m twò. Men, di m tan sa k gen la. Bon, kòman w ye menm? Mwen la tati, ou konnen. Antouka, e kot nyès mwen? Oh, mwen menm m ap di w, tati, sa boulvèse m anpil. M ap di w yon bagay paske. Sa k pase boulvèse w? M pa konprann. Konnen sa men, wa m di mwen non. Yon ti premye depans ou fè w gentan ap plenyen. Oh, m pa di sa non. Sèlman, ou t konn Ok, èske w ap ede m peye kay la? E sa m bezwen konnen. Cheri, m pa gen pwoblèm sa pou m ede w peye l. W ap ede m peye l? Wi, pa gen pwoblèm. Enben ok. Depi w ede m peye kay la, Aprè sa tout bagay ap fèt ok se pa fo espwa map ba ou. Waw pwoblèm wi cheri. Kòman sa pwoblèm nan ou pa kwè nan mwen? Bon m kwè nan ou ou gentan kòmanse depanse mwen menm pou m pa ba w bagay la hein? Non m pa di sa non men ou konplike bagay yo ou te di m. Non se pa konplike cheri gad jan w vini ou alèz ou apiye w gad jan w apiye w sou kay la ou pa tap peye pou sa? Bon. Wap peye w sou kanape a. Ou pa tap peye pou sa? Non m pa gen pwoblèm sa non cheri. M te di w ban m bil m ap peye. Ebyen e sa. Ebyen ou di m ba w bil wap peye m kòmanse ba w bil wap plenyen. Sa k pase? Oh ou konnen pwoblèm. Pa m di m anyen. Plenyen twòp menn. Bon. Pwoblèm wi la. Sa se 4 lan. M konn nimewo a deja dakò cheri. Non, m te di w tout bagay yo voye sou non bagay sa yo. M kontan sa. Eke cheri ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, mwen di w m ap jere w, ou mèt fè m konfyans m ap jere w ok. Epi m pa kwè ke fò w ta twò rete non paske m pral fè transfè a pou mèt kay lan. Fòk mwen gentan fè sa. M kwè ke Ta sipoze tou ale. Ebyen nap tou ale cheri. Epi map rele w yon lòt fwa ankò cheri, tout afè w ap lanmou. Ann ale. Ah. Dakò pa gen pwoblèm non cheri. Esplike m pou m konprann paske m pa konprann. M te nan lari, m antre, m vini la, m pa wè ni malèt li, m pa konn si l anwo, si l anba. Men ou konnen m pa t gen nimewo, se kon w rele m nan la, e nimewo a mwen te telefòn mwen te gen pwoblèm. Kounye a ou pa t gen nimewo Menokson. Pou depi kilè ou m pa tande nyès mwen, m pa tande w, sa k pase, m bezwen konnen sa k pase. Epi kounye a menm vini la m bezwen nyès mwen, m vin kote l, m tande w di m li sòti, m poko konprann sa w ap di m nan la. Non, m vin la, m pa jwenn li non. Ou vin la ou pa jwenn li? M pa jwenn li, m pran lari, m soti tout lanwit la, m mache tout kote, mwen m pa konn si l anwo, si l anba. Epi sa vle di ou pa konn nimewo telefòn mwen, ou pa konn wout kay mwen. E pa vre? Tati, e pa sa k nan tèt mwen, se bagay m boulvèse anpil. E pa sa k nan tèt mwen, Tati. E pa sa k nan tèt mwen non. Depi otrefwa m ap mal pase, menm manje m pa manje. Menm manje ou pa manje, depi otrefwa w ap mal pase, menm manje ou pa manje, epi nyès mwen li, li lage nan lari a, ou pa menm konnen, sa vle di, ban m poze w yon kesyon, èske se nan lari ou te pran nyès mwen, oubyen se lakay li ou t ale? Ooh, bèl ti kat sa, pap kite yon goud ladan, sa pran mawozo ap lonje kat li bay fanm, gentan vire tout bagay sou nonm, menm yon goud pap rete nan sa, map dechèpiye l epi m pap bal yon mant menm. Konnen, gentan plenyen pou yon ti kòb yon moun ba ou, ti gason sa, waw. Genlè pa wè a kiyès li annafè la. E devan pòt kay granmoun li w t ale. Fè m konnen byen pou m konprann. Tati, ou gen rezon di tout sa w di yo. Paske mwen menm, e m pale a madanm mwen byen se vre, tout sa m di li pa janm tande m wi, tout jounen se yon diskisyon. Kounye a m vin la yon jou, m vin la yon de fwa pase m pa wè l. Kounye a la Tati ou pa ka ban m fot men. Bon w wè, ou wè la, nyès mwen te konn ap pale de ou menm, mwen menm m te konn ap defann ou. M pa t janm bo si se yon moun konsa w te ye. Kisa m fè? Depi otrefwa nyès mwen parèt lakay mwen, ou pa janm. An lakay ou l ye? Ou pa janm parèt yon jou menm pou vin di e Tati. pati, ou pa wè, m pa wè, m pa wè Abi non, m pa konn sa k pase, m vin sot travay, m pa wè l, epi ou menm w ap byen mennen, epi nyès mwen di w lage l nan lari a. Epi sa k pi rèd la ankò, li parèt lakay mwen, m pa resevwa li, m fè l tounen, epi desepsyon w fè nyès mwen vin pran la a, ou chanje seri kay ou. Sa vle di, ou te anvi mete l deyò. Se pa vre? Tati, sa w panse a se pa sa l ye Tati. E pa di ke m te vle mete l deyò, paske ou konnen, e m pa ka kite kay la konsa. M pa ka kite kay la, e m chanje seri a, e pa pou la, pòt la te gen yon pwoblèm, kle a te gen yon pwoblèm. Ou konprann? Kle a te gen yon pwoblèm, e pa chanje m chanje seri a. M pa ta janm fè sa. Kay li se pou li. Enock, m vrèman dezole pou ou. M pa t janm ba w se yon moun konsa w te ye menm. Paske lè w te parèt devan pòt nou, malgre ke sè m pa t dakò, mwen menm m te kanpe pou ou. M te kanpe pou ou. Malgre w wè la, m pa janm ba nyès mwen pye sou kòn ou. Men, imajine w kounye a la, nyès mwen nan lari, lè m gade m wè l parèt, malgre m kouri dèyè l pou l vin lakay li, lè l vini, ou chanje seri kay ou. Epi, ou pa chèche chemen pòt kay mwen pou w konnen sa k pase, pou w konnen si se lakay mwen ye. Bon, e si se yon pwoblèm ki te rive l nan lari a, sa w t ap fè? Sa w t ap vin di fanmi nan kounye a? Tati, ou pa ban m bouch pou m pale. Tande, ou gen kont rezon. Paske mwen menm, madanm mwen, m fè tout sa m ka fè pou li. M okipe madanm mwen, bon, m pa konn sa k pase l, ki sa k pase li. Paske li pa alèz. Li pa alèz. Pou kisa li pa alèz? Li gen tout bagay nan kay li pa alèz. Kisa l bezwen ankò? Malgre lè m vin la, Eskize mwen, m pale ansanm avè w fò. Lè m vin lakay nyès mwen, mwen wè nyès mwen nan, li pa nan bon eta. Men mwen pa janm di wi e sa m ap fè sa. Li pa nan bon eta. Se pa paske ou bay yon fi manje, ou ba l rad, ou bay bèl mèb nan kay, se sa ki fè li nan bon eta. Fò w ba l tan tou. Men m toujou ap defann ou Enockson. Men ou pa ta fè m wont sa. Ou ta fè yon lòt moun men mwen menm nan. Bon, m vrèman dezole. Men lakay ou ye. M te vin pase pou m te vin di w se lakay mwen ye. Pliske w te chanje seri kay ou pou l pa t antre, mwen menm m te resevwa li paske m pa ka jete l se pou mwen l ye, dezole mari. E kòman dezole a? Men e m ka pase wè l la la a? Ah konsa w vire do w ale? Men konsa. Kounye a men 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 travay men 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 Tati fache ansanm avèk m te m gade si l ale vre. Tati w ale vre Tati? Mesye Oh konsa Tati pale ansanm avè m? Tati poko janm te respekte m bon. Men vrèman vre, fò m te rele l vre wi. Bon kisa m ap fè la bon? M t ap soti. Kite m soti. Bon lari a bon. Sa pou m fè? Ooh! Oh lavi, lavi pap di non mwen menm Enockson wè jodi w pa konn telefòn. Gade mwen menm jounen jodi an kap lave veso, kap fè manje, madanm nan li menm depi m parèt, se depi nan wout li konn fè sa pou mwen. Men jounen jodi an men se mwen menm kap lave veso, kap fè tout bagay. Kounye a sa pou m fè? Enben bon, bon. Li menm Danie te depi maten di lap vin la kote li pa janm vini. Epi li pa tap vin fè travay pou mwen, limena yo ye. Limena sa konn fè travay pou mwen. Talè la pral vin la pou l banm bil, fin banm yon ti bagay li vire do li epi mwen menm, madanm nan se sa ou tande ap di w bagay lè madanm nan ta pale nan si m te koute li, li pa tap janm kite kay la. Kounye a la fò m netwaye atè a wi, sa pou m fè. Oh kiyès sa? Ou pat konnen w te gen randevou? Oh map vini. Ou konnen map fè ti travay. Map fè ti travay la map vini. Oh travay la kote ou konn kote m ye? Map vini, map fè ti netwayay, ou konnen fòm fè ti netwayay nan kay la, ou konnen. Ou konnen. Ou konnen m pa ka kite w vini pou jwenn kay la konsa, m tap fè ti bagay, ou konprann. Map vini. Ah map vini cheri. Ooh. Kounye a travay la fò bliye tèt ou. Mezanmi konsa pou bèl. Mèsi. Mezanmi. Mèsi. Mwen travay m ta fè ou pa janm vin glase. Oh oh. Jodi a, jodi a m pa ko pral konsa non. Chita, chita. Konsa cheri. Ou konnen pou sa m pase. Mezanmi. Hey. Apa. Apa de jou an jou w ap vin pi bèl, genlè. Mèsi. Bon, w ap jere m, ou ta vle m pa vin pi bèl, cheri. Ay, mezanmi. Kòman w ye menm? Kòman w te fè jou yo? Mwen, m pa dòmi. Sa k fè sa? Sa k fè w pa dòmi? Cheri, m pa ka dòmi. Kòman m pral dòmi? Ok. Apa w te vini otrefwa pou te yon ti bagay, madanm nan vini, li vin frape. Li devye plan an. Ebyen, a pa pase jodi a. Li devye plan an. Jodi an la a. Jodi a nou pral byen pase, cheri. Ah, m ta swete sa. Ah. Nou pral byen pase. Mwen, ou wè travay m t ap fè la, m t ap fè ti bagay lakizin nan, bagay, ou konnen. Ou pa ka pa fè ti travay, depi l te fin pati a, kite anpil bagay. Ebyen cheri ou oblije fè yo, ou konnen ou pa ka kite yo sal paske li menm m konnen zanmi m se yon moun pwòp li te li ye. Sa vle di ou pa ka kite ti afè l sal. Zanmi, ou fè m timid wi. Non pa timid cheri, voye pou m yon timid. Zanmi, fè kè m ap bat fò menn. Pa di sa cheri, bon kounya la e ou k ap fè m timid. Pa gen pwoblèm bebe. Enben, e sa w panse?